Nan chalè k ap ban m pwoblèm nan mesye. Ah, ban m pran ti ji. Ay, m pa santi m alèz non. Chalè sa moleste m anpil wi la. Madanm ou ap gagare, bwa touse. Album lòt la pa et fwa, menm mon sèl pa toufe l. Ay! Huit an top, san pa bon pou chalè a, wi. Pou pouse l. Si w pa dakò, just voye dwèt ou nan bout. M pa gen kontwòl nèg yo non la. Fè landjèz non, fò m ta ba Reji baz wi. Fò m al ba Reji baz poutèt m pa ka rete nan kolòn nan san m pa ba nèg yo baz. Paske baz rete baz. Kèt mesye, m pral ba Reji baz, m pa konn kote m al jwenn mafya sa la non, men ban m rele misye men. Yo Reji! Sa k la frè? Ah, tèt chaje men, m ap ba w baz la men, m pa gen kontwòl non men, nan ki lye w ye la frè? Nan ki lekim ou ye la frè? M nan lekin, nan lekin devan Los Copiros la menm. Anben, ann kwaze menm, fè m bon menm. Men, ban m ba w baz la menm. M pa fin montre m menm. Oh, ebyen nou pase menm kote wi men, mwen pa lòt bò tèren an Los Copiros la wi men, fò nou ta wè men. E m nan zòn plas la men, m ap ret tann ou men pou m ba w baz men. Ya men, ya fò nou fè lari wi men, poutèt men nou gentan konnen men jodi a men fòk nou fè lari papa, poutèt kowona bay pwoblèm men nou pa gen kote pentad yo non frè, fòk nou. Anben, ann kwaze menm, fè m bon menm. Men, ban m ba w baz la menm. M pa fin montre m menm. Fòk nou fè tout fason menn pou nou rakontre menn. Dja mache men, m nan lekin nan men, m bezwen w men, m voye je m la m poko wè w men. Ah, ok, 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 tèt chaje men. Dakò men. Ah, ok, ok, m ap tann ou. Si w wè m poze m ap tann ou, vin jwe sou mwen. Ya. M ap mache kontre w men, se pou n ka wè men. Ok men. Chaje men, konnen frè nèg la men, nèg poze an silans men, n ap gade men. Konnen frè. N ap jere kowona nou men. Fè ti ba. Mesi. Poutèt, konnen papa, kowona k fè nou pa ka gen kontwòl la pentad yo nan lari a wi. Bon, konnen frè, lè w ap bay baz ou pa gen dwa ap mache nan tout lari a, ou gen dwa poze w di pou yon chans, pou yon chans wi frè. N ap poze nou men. Lari a tris wi papa, kowonaviris la vin fè nèg. Mwen menm papa, depi lè kowonaviris la e mal m ap mal. Reji? Kèt. Mwen menm, gwo mokèl papa, m ap arete yo nan baz wi papa. Maladi a deyò. Medam, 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 medam ayisyèn. Nou pa tande non cheri. Sa va madam? Nou bèl wi medam. De bèl zizi nan lari ap kale kò yo. Chalè deyò, bagay. Konprann? Chalè pitit. Se A pa fredi nou ye wi. Pou fredi a. Ou konnen se jodi a la. Se kale, jodi a se kale kò. Mwen gade ti mayo kale kò ou menm osi, ou ti pantalon bagay. Sa yo wi. E jou wikenn li ye, oblije met ti bagay sou kò fre. Cheri, bon, jan m wè nou zizi la menm, kote nou pral la menm? Nou pi devan nou t ap rive. So, m ka akonpaye kote nou prale a, se mwen nou vrèman gid nou bèl, ou konprann? Apre sa, kòman maladi a bò kote. A, ou konnen, nou koze, maladi a fè it. Ap fè ravaj nan peyi a. Ebyen, e sa, wi, fò w pran tout prekosyon tou, wi, nan tout sa yo. Ya, ou konnen, nou swiv prensip yo, lave men nou, ou konprann? Itilize alkòl jèl pou men nou, epi lè nou fin pran lari, nou antre, kanbe rad sou nou, ou konprann? Nou fè, nou swiv tout prensip ke yo ban nou pou nou pa soti enfekte pa maladi a. Ok. Ou fè, di m sa w regle. M pa regle anyen, Wi, anfòm. Fè yon ti kanpe la pou nou fè yon ti dyalòg. An ka vin bò isit, mwen la, souple. Mwen di nou, pa gen pwoblèm, si gon ti aktivite kanpe la, Non, dezan, wi. Ok, ok. Ou fè gwo fi? Ou konnen, pa tèlman, non. Ou konnen, ou konnen, gen 3 an isit la, la, ou pa vin isit. Ok. Ya. Apre sa menm, kijan aktivite pou nouvèl fanmi ou a, trè byen? Ok, bwè. Caroline. Non an bèl anpil, cheri, mwen renmen non an. Wi. Anpil, anpil, cheri. Wè, cheri, m pa ba w manti. Sèl non fè m satisfè lan, wi. Pou di sa, pa te mete m kanpe, cheri. Cheri, bon, m pa ba w manti, cheri. M santi kè m kontan anpil paske m kwaze w sou wout mwen jodi a. Pou mwen, m panse se Bondye ki voye w sou wout mwen, cheri. Se vre? Sa fè m plezi. Ki moun ki rele? Mwen rele Pepe, cheri. Pepe? Ah, bon, bèl, bèl ti non, wi. Sa ka rive ou menm ou renmen l, bon cheri. Bon, non pa w la mwen pi bèl ke non pa m. E vre? Wi. Bon. Anben, sa bon, sa bon. Anpil. Anpil, anpil, cheri. M pa ba w manti, cheri. Pandan ke m ap pale avè w la, m santi yon jwa k nan kè m, wi, pandan ke m ap pale ansanm avè w la. Non, se yon ti soti m fè la, santiman la. M soti nòmal mwen lakay mwen. Jodi sa, jodi dimanch la. Kounye a m fè yon ti bwèt la pou m wè. M ta jwenn kèk ti zanmi m ta pale bagay sa yo, fè yon ti dyalòg, m pa konnen si w pa. Wè nan cheri, bon m pap fè w manti cheri. Mwen gentan wè w, mwen gentan vle w, m pa konn si w vle m cheri. Sa pa t ap deranje si w ta fè m kado nimewo telefòn? Bon, m pa abitye bay moun nimewo telefòn mwen, kòm se ou menm la, se premyè fwa, m pa konnen, m pa konn si w ap vle nimewo telefòn mwen, bon. Cheri, sa ka rive w ka pa t konn abitye ba moun yo ka fè moun ta fè m kado nimewo telefòn. Cheri, pa gen okenn pwoblèm cheri, men si w ap jere li, pa gen okenn pwoblèm. Fè m kado cheri, silvouplè. Gras la, mèsi bokou. Ebyen ok landyèz, m pap ka rete pale avè w plis non paske ou konnen papa m jalou paske depi devan m te di m ap rive sou ti plas la e ou konnen maladi a deyò fò m pa pran twòp tan deyò e m ap ba w nimewo m epi pou n ka pale sa w wè. Men la m ap ba w telefòn nan di non pou mwen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M te di w non an deja se Emma. Ya ok, m ap note non an. Ebyen ok. Ya, mèsi bokou. Ebyen ok, yon lòt fwa. Dakò. Ebyen. Bonjou ti gason l ye wi, li pa mal non. E antouka l pran nimewo m, lè m kontakte avè l m ap konn sa l ap di paske pou jan papa m jalou, pou di m ap ka bon. Antouka m ap jere sa kanmenm. Hey, ban m di w, talè a la mwen kontre avèk yon bèl ti gason piti. E vre? Wi. Chè, m kontan nan pwazèm. Bon ti gason piti. Ki jan li ye? Yon ti gason ki rele Landyèz piti. Oh! Piti! E wi, mèd, ou te jwenn youn tou? Oh, m jwenn youn. Li rele Pepe, wi. Tèt chaje, sa w di m la madanm? Blòdè a tann, blòdè a pale ansanm avè mwen. Mwen renmen blòdè a, m pa konnen si l ap dakò ban m nimewo telefòn li la. Ebyen, depi nimewo tonbe madanm, moun nan pa gen lechwa non. Ou renmen moun pa w la? Pa renmen l madanm, men sèlman papa m jalou, men m ap jere sa kanmenm pitit, paske ti gason sa twò bèl. Mwen m pa gen papa, m pa konnen ou menm, mwen. Men ou konnen ak papa m m ap viv mwen menm, m pa, ou konnen fòk gen bagay moun oblije pa ka fè, m pa ka fè men m ap jere sa kanmenm paske m ba l nimewo l, m di l ka rele m, men sèlman papa m jalou, sa m di. Ah mwen menm, zanmi mwen, mwen m alèz, mwen lis. Mwen m pa gen moun k ap enpeche mwen pou m pa gen ti mennaj. Mennaj sa mwen renmen mennaj sa mwen menm. Mwen renmen mennaj sa, pa gen moun ki ka fè m pa renmen avèk mennaj. M pa konn se ou menm sista. Non, mwen renmen mwen menm. Antouka depi w renmen, pa gen mechan nan. la? Pa mwen frè. Di m non papa, sa k tonbe defann nan frè. Ou konnen, n ap bay dyalòg, nimewo tonbe men, ou konprann men. Sa ye men. E nou kòmanse dyaloge, anpil bagay pral tonbe men. Non papa, fanm pa m nan rele Mariolina papa. M si tèlman renmen ti non sa papa. Kat apremidi a m pa kwè e pa non sa k ap fè m non e papa. M p ap ba w manti men. Fè m serye papa, fanm nan rele Emma, fanm nan rele Emma men. Emma men. E nimewo gentan tonbe tout bagay papa. M p ap ba w manti papa, kè m kontan, m p ap ka ret fè anpil blag non papa. Paske fi a di m papa l jalou men. Mwen, m pa t vle rete anpil travay non, paske li di m papa l jalou, papa l te voye l fon ti sou plas la men, konprann? Li rapid, li kale, men kanmenm li ban m nimewo a men, konprann? M gen nimewo a, se kontak mwen, m ap pale avè manzè men, konprann men. Chay mwen papa, papa m nan pa gen pwoblèm non frè, pa gen moun k ap ba l pwoblèm non papa, bèl ti fanm papa, l gentan renmen m, mwen renmen mennaj mwen papa. Sa bon anpil men. M p ap ba w manti papa, m poko fi a poko reponn mwen, kè m gentan kontan mwen renmen l. Ya.